Lavi a tris pitan men e pa fòt an. M pa gen lajan m al lopital avè w. Bon, se jan w wè m di w lan, pa gen okenn fason ke m kapab fè. Tout tantativ ke nou fè, anyen pa mache. E pye a jan pye a ye a, pye a pap bon ankò. E non sèlman sa ankò, li gen yon pakèt bann, e genlè se yon bagay yo te tann pou ou, bon, genlè se yon bagay yo te tann pou ou, se li menm ki pran ladan l, sa vle di bagay la gentan fin manje l anndan. Yon sèl rezilta la, se lage l yon kote pou lanmò pran l, paske pa gen lechwa ankò non. Mezanmi, ou pa janm te panse ou pa ka jwenn okenn fason pou fè pou pitit la pou mwen? Pa gen okenn ide ankò madam. Madam, yon sèl fason m kapab fè, se remèt ou pitit la paske nou pa pral resevwa mò nan bagay. E tout lajan yo m gentan depanse a. Bon poukisa depi tan ou pat janm di m konsa ou pap ka fè anyen pou pitit la? Lè m fin depanse rès an m avè l se lè sa w di m ou pa ka fè anyen pou pitit la? Bon, e madam dezole paske e pa nou, lè se yon travay nou fè sa nou kapab, nou fè dòz, nou fè tout bagay, nou achte medikaman pou nou wè, e maladi a gentan manje l twòp andedan. E li pa gen anpil tan li kapab fè, pou pi piti 2 jou oubyen 3 jou m bay dèle, petèt si li kapab sove, pou li sove. Men se pa, e pa deklarasyon sa w te ban m lè m te mennen li ba ou, ou te di m ou ka fè. Enben mwen menm, ou fè m vann depi se sa m se pa mwen, se pa mwen, maladi a gentan manje. Pou m depanse. Maladi a gentan. Men poukisa w pa t gentan di m sa? Ou te di m ou ka fè. Nou menm nou te kapab fè, men si nou, si maladi a gentan fin manje tout andedan madam, nou pa gen okenn bagay nou ka fè. Mezanmi, gade eta pitit la ye, mezanmi, nou fin depanse tout rès an m, Jezi, m depanse tout rès an m. Pou pitit sa pou sèl maladi. Antouka madam, m espere ke on sèl bagay ou kapab, so, se achte sèkèy li mete la paske sa a, pa gen lavi pou li ankò. M pa gen lajan pou m achte sèkèy pou m fè antèman. Se sikonstans lavi ki fè nou rive la jodi a, e pa fòt. Wi, men pastè. Frè Kervens, apa w pa vini w ap kouri, kote w prale? Ah non pa kouri pas, on bèl kounya on bèl m sonje lakay la. Kòman w ye? M just ta pral retounen al chèche ah. Ou anfòm? Nèg pa twò pi mal. Ah sè pa nèg Nayou kòman w ye cheri? Mwen anfòm. Non pa pi mal gras a Dye. Mezanmi, a wè w ap vini w ap pede kouri. E pa si tèlman kouri pastè, se pwoblèm ki poze, on bèl m ta pral chèche lakay. M te gen m te pot pou on moun lakay mwen. Men ou wè nou m ap kouri. Ah pas m pa ka nan kouri. Men kisa w gen nan zye mon frè? Ah sè Nayou, bon m t ap travay, men on bwa frape m nan zye. Bwa frape w nan je? Wi. Bwa frape w nan zye? Wi. Depi kilè? Bon, koute m bon, sa gen bon de twa jou la, m t al lopital. Zanmi frè Kervens. Pas, jan w tande a se konsa. Ban m wè zye a frè Kervens. Sè Nayou, non. Bon, sa m pa pèmèt. Non, non, pastè. M gon. Frè Kervens. M pa ka ba w manyen zye a, m pa ka ba w gade l konsa. Sa k fè sa? Yeswa m pa t konn si w pa t nan manifestasyon kabann. Se sa k fè m pa p bay moun manyen zye. Eskize m si m di w sa. E pa souye m di w sa. Men frè Kervens, lè yon moun malad ou pa ka sere maladi a. Non cheri, maladi pa sere. Maladi pa sere bò kote pa m, m oblije sere pa m nan men m sere pa m nan. Paske m santi sa fè m wont anpil pou wè nan jan m ye a. Ou pa ka wont frè Kervens. Maladi pa tonbe sou bwa e sou kretyen l tonbe. Maladi pou pye bwa, li tonbe sou pye bwa men m konnen sa. Sa tonbe sou mwen an. Men si w al travay ou frape nan zye. Eske ou pral legliz paske M kontinye al legliz. Tan nou pa wè. M te kontinye al legliz men de pou le moman m frape a m pa ale ankò paske m santi si m al legliz konsa anpil moun nan lari a ki tan wè m y ap jwazi de sa m genyen an e moun ki legliz yo menm se k ap fè plis se poutèt sa mwen menm. Non frè Kervens. Men frè Kervens se pou moun w ale legliz. M pa. Sot nan nwasè, vin nan limyè, m ap adore Li leve mwen nan tè danje, nan tè danje. Li soutni mwen ak men l byen dous. Li leve mwen sot nan nwasè, vin nan limyè. M ap adore Li leve mwen. Senkyèm lèt nan alfabè fransè a. Nou pral kòmanse, m ta vle fè yon lekti ki se nan Sòm 38 pou rive vèsè 7. Sòm 38. Lapriyè pou mande padon. Senyè, pa pini m lè ou fache, pa kale m lè ou an kolè. Ou bat mwen jouk ou blese m, ou kale m byen kale. Ou te fache anpil. Se sa ki fè pa gen yon pati nan kò m ki pa malad. Mwen te peche. Se sa ki fè tout zo nan kò m ap fè m mal. Peche m yo fè pil. Yo kouvri tèt mwen. Y ap kraze m tankou yon chay ki twò lou pou mwen. Maleng mwen yo santi y ap koule, paske mwen te viv tankou yon moun fou. Mwen te kagou, ren m kase nèt. Tout lajounen, m ap mache tèt bese, dlo nan zye. Mwen gen yon lafyèv cho sou mwen. Mwen santi mwen malad nan tout kò m. Parole du Seigneur. Senyè sikonstans lavi a fè m fè pitit la m jete l paske m pa gen lajan m al lopital avè l m pa gen lajan si l mouri pou m antere l m oblije w lage l on kote nenpòt moun ki pase ya pran l si w chape pitan m on jou m a rankontre ansanm avè w men se pa fòt mwen se sikonstans lavi a. M pa kapab ankò. Soufrans lan di pou mwen m pa kapab ankò. M kite w la. Nenpòt moun ki pase, y a pran w. Rete la pou mwen. On moun pa ka wè ou malad jis pou moun nan ap ri de sa ou genyen an. Bon, moun yo, kòm m pa konnen kot nou prale, n ap fè yon wout. Mwen menm m te nan wout la tou, m te, kòm m te ki t ap retounen chèche yon bagay. Bon, m pa vle, m gon lè k ap rive sou m la, m gon moun k ap. Non, frè Kevens, ou gentan pa ka kanpe pale avè m? Non, pastè, pa si tèlman, pastè. Non, pa si tèlman. Kòm m pa konn, m pa vle pou rete nou sou wout an nou. Men nou pa di nou prese, frè Kevens. Ah, pas. Ayayay. Frè Kevens, ou di w al legliz, ou kwè w ale vre? M ale, pas. M ale. Nan moman ke m frape a, m pa la ankò. Ou konprann? Se sa. Frè Kevens, ou konnen ou ka ban nou manti, men ou pa ka bay Bondye manti. E sonje Jezikri te vin mouri, se pou nou, se pou mwen menm avè w, frè Kevens. Wi, mèsi, pas. Men poukisa w ap pase Bondye nan rizèz? M pa pase Bondye nan rizèz, pas. Sa k rive m nan, li pa rive w, ou pa konn kòman li rive, se sa k fè ke ou ka p ap di m sa. Ou konprann? Bon, kòm ou pa vle di m sa k rive w, e, men. M esplike w, pastè. E, m kwè ke ou ka ban nou manti jan sè Nayou di a, ou pa ka bay Bondye manti. Paske m p ap Ou ka bay tèt ou manti. M p ap bay, ok. Mwen menm m ap bay tèt mwen manti? Non, m p ap bay tèt mwen manti. Sa m di w la se yon bagay verite. Ou konprann? Ou ka ou menm w ap travay, mande Dye padon, Bondye, ou ka ou menm w ap travay, yon bagay frape w. Sè Tracy, kòm nou pral priye, gen yon lòt pati nou te kapab pran nan menm chan ankò ki se 2 a. Nimewo 2 a. Depi lontan li rele mwen avan kè mwen te repanti, menm lè m kenbe nan pawòl. Nan tè danje, li soutni mwen ak men l byen dou. Li leve mwen sot nan nwasè, vin nan limyè. M ap adore, li leve mwen. Bonswa bèl ti pitit. Bonswa. Kòman w ye? M byen wi. Epa w rete pou kont ou nan lari a? Songe, ak ki moun ou rete? E manman m ki kite m nan lari a l ale. Manman w ki kite w nan lari a? Kòman ki kite w nan lari a? Paske i pa gen lajan, m malad nan pye, i kite m la. Malad, sa w genyen? Paske m malad nan pye, m pa ka mache byen. Action. Nan ki pye ou malad la? Men nan sa m malad la. Ou pa ka mache byen? Non. Ah, ok. Èske w tande pale de Jezi? Kiyès ki Jezi a? Jezi se moun ki te fin mouri pou peche nou yo. Non, m pa konnen non. Men, èske ou vle pran l jodi a? M vle pran l e kò m malad la. Pral priye nan Soum 91, verset premier. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Père, dans le nom de Jésus, mèsi Senyè Dye pou gras ou, mèsi Bondye pou amou. Mèsi Senyè pou sa w fè, pou sa w kontinye fè nan lavi nou, Bondye. Pou nou mèsi Senyè paske depi maten Bondye ou t ap pran swen nou, se gras avè w Senyè ki fè nou kapab la. Se pa paske nou pi bon, nou pi diy Senyè Dye, men se paske ou fè nou gras M. Kadesh ki fè nou kapab la. Nou beni non w, nou ba w glwa, ou menm sèl verite. Mèsi Papa Bondye paske ou pa kite sa pi mal Papa Bondye, ou pa kite nou resevwa okenn move nouvèl. Ou pa wont a wi mwen menm m ka wont a pam nan. Men frè Kevens, èske kisa doktè di w, èske yo di w pèdi zye a oubyen se fwape w frape ladan? Frape m frape nan zye a. Men mwen lè m retire l lakay mwen, m retire nan glas m ap gade, zye a pa twò nòmal jan li te dwe ye a. Se sa k fè ke m oblije, yo oblije ban mwen sa m met nan zye a pou m pran lari. Kòmsi li pa osi fasil. Lòt semèn nan m ka chanje. M pran m ap retounen lopital la m ap mande pou yo pito yo ta ban m yon linèt pito. Paske konsa m ay legliz, m a fè tout sa m ap fè yo trè byen. Men m santi sa yon ti jan, yon ti pwoblèm avè sa k nan zye m nan. Pou moun wè m konsa nan lari a. Ou konprann? Bon. Ok, paske m jwenn avè w nan lari, m te pase lakay ou fwa dènyè, ou di m pa vin la ankò. Non, m pa rete la. M pa konnen èske l ap yon pwoblèm pou m ta akonpanye w m al konn lakay ou. Non, kote m rete a, li pa si tèlman pou nou konnen kote m rete a. Paske se kay moun m ap dòmi, ou konn lè w ap dòmi kay moun, ou pa ka mennen zanmi, ou pa gen otorizasyon pou mennen zanmi. Men frè Men kòm se nou menm se, kòm m ta di, nou se. Yon sè levanjil, frè levanjil fè mwen vre, se yon pastè. M kwè ke si ke nou ta ale kote moun nan, obligasyon. Moun nan p ap fè nou malonèt. Li p ap fè nou malonèt. E okontrè l ap pi bon pou nou menm, ta tou preche moun nan li pa gen. M pa dakò pou nou pran chans lan, moun nan si tèlman dwòl. Se yon gras imeritab, Papa Bondye. M beni non w, ba w glwa, ou menm sèl merite. E nan lè sa, Seyè Dye, kote nou vini nan mezon sè Lovely, Papa Bondye. M beni non w pou lavi sèvant sa, Seyè Dye. M ba w glwa, ou menm sèl merite, mon Dye. Si n ap viv toujou, si li ap respire toujou, malgre li pa ka pale, men se gras a ou menm, Senyè. Se pa paske l pi bon, li pi diy, Senyè, men se gras, Papa Bondye. Se gras ke w fè l ki fè l la toujou, ki fè l pa mouri, Senyè, ki fè l pa pami mò yo, Bondye vivan. M beni non w, Senyè, m ba w glwa pou li, Senyè. E nan lè sa, Papa Bondye, m ap pwoche devan letwòn, Pè, avèk yon kè ki enpi, yon kè ki sal, yon kè ki plen peche pou lavi sèvant ou, Bondye. M ap mande w tanpri, Papa Bondye, fè l gras, Papa Bondye, M. Kadesh, twa ki nou konsidere kòm dè sen, Bondye. Ou deja konsidere l kòm sen, Papa Bondye. M konnen peche l yo pa ka kondane l ankò, paske san Jezi te deja lave peche l yo. Enben, si w vle, depi jodi a, ou deja geri. Kijan m pral fè geri si m malad? Wi, w ap geri. Sèlman aji lafwa w. Leve men w anlè. Ou konprann? Yo si tèlman, moun sa yo si tèlman dwòl, se sa k fè m pa pase. Non, moun nan ka dwòl pou ou, frè Kè, men pou mwen, pou nou menm ki se kretyen, m pa kwè moun ka sa dwòl, men si sa dwòl depase pou l ta vin Depi moun nan wè nou parèt frè Kervens, menm lè moun nan te yon moun ki te awogan, depi l wè nou parèt, l ap on ti jan bese. Enben, pa gen pwoblèm, m ap pale avè l, si l aksepte, m ap ale, frè Kervens. Men ou pa ka mennen nou kounye a, frè Kervens? Non. Kounye a m pap ka mennen nou. Bondye, konsa l ye. Enben ok, kòm pwovèb granmoun yo toujou di, yo fòse bourik bwè dlo, yo pa fòse bourik. Ah, pastè w ap Yo fòse bourik janbe dlo. Yo fòse bourik janbe dlo, yo pa fòse l bwè dlo. Antouka, si ke ou di non, nou dwe tande. An w te yon pastè, m pa t ap manke w de respè. On ti leve pou mwen. Fè on ti mache pou mwen. Oh, mèsi. Non, pa di mèsi, di Bondye mèsi. Balanse men w anlè. Èske w konn lakay ou? Non. Enben, m bay lakay la avè w, èske w vle? Wi, kenbe pou mwen. Li te gentan lave tout peche m yo, Papa Bondye. M beni non w, Seyè Dye, m ap mande w tanpri, Seyè, kontinye fè l gras, Papa Bondye. Padone tout peche l yo, tout fot yo, Bondye. Tout sa l fè l konnen avèk tout sa l fè l pa konnen, Papa Bondye. Fè l gras, Seyè Dye. M konnen, Seyè Dye, ou di nan pawòl ou nenpòt moun ki rekonèt peche yo, Bondye vivan, ou jis e fidèl pou padone l, Papa Bondye. Se pou rezon m ap mande w tanpri, Seyè, fè sè Lovely gras, Papa Bondye. Lave l foubi l, Seyè. Mete l an kondisyon, Pè, pou l kapab fè sèvis pou ou, tanpri, Seyè Dye. Pa kite l sèl, pa kite l dekouraje, Seyè Dye. Avèk li kondwi, Seyè Dye. Mennen l, Bondye, kote w vle, Seyè. Menm lè li pa ta vle, Papa Bondye, jis fè l jan w vle, Papa. Yo voye zanj ki o sèvis de moun yo, Papa Bondye, kapab vin opere nan lavi, Seyè, vin fè l gras, Papa. Vin lave l, vin foubi l, vin mete l an kondisyon, Papa. Nan lè sa, Seyè Dye, m leve lavi l nan men w, Papa. Kouvri l, Papa Bondye. Fè l gras, Seyè, pami moun w ap fè gras yo, pami moun w ap sove yo, Bondye, pami moun w ap libere yo, libere lavi l, Papa Bondye. Tanpri, Seyè Dye, fè yon bagay tou nèf nan lavi l konsa, Senyè. Li va temwanye grandè w, li va ba w glwa ou menm sèl merite, e li va fè konnen ke se ou menm ki Bondye. Aprè ou pa gen e p ap janm genyen. Tanpri, Seyè Dye, m leve lavi sèvant ou nan men w, Seyè Dye. Gen kontwòl mezon sa, Seyè Dye. Gen kontwòl lavi l, Seyè Dye. Sèvant ou ki bèl pawòl, Bondye. M konnen w gen pawòl, Seyè Dye. M konnen w kapab mete pawòl nan bouch li. Ou kapab soufle sou li. Menm jan, Papa Bondye, ou te pase sèvitè Ezekyèl lòd, Senyè, ou te kapab soufle sou zosman yo, Bondye vivan, e ou te mete vi nan yo ankò, Senyè. Se konsa ou kapab soufle sou li, espri de vi, espri vi piti an, ou kapab soufle nan lavi sèvant ou, Seyè Dye. Pas, pa di m manke w dega non. Depi aprè de jodi a, pa di m bourik ankò. Oh. Non frè Kevin, se pa bourik yo di w non. Frè Kevin. Sa vle di se yon pwovèb ki konsa. Li di w yo janbe, yo fòse bourik janbe dlo, yo pa fòse l bwè dlo. Sa vle di nou p ap fòse w, si w pa vle montre nou kote w rete nou p ap fòse w, se sa ke nou vle di w frè Kevin. Pa gen pwoblèm. Nou p ap janm di w bourik frè Kevin, mezanmi. M ap konprann sa n ap di a. Se menm bèy ki koumanse Kote m te vle rive, m pa rive. Kòmsi lè n ap pale, mwen m ta swete lè m ap pale ansanm avè nou, m p ap janm nonmen non yon zannimo bò kote m. Mezanmi, frè Kevens. Non, frè Kevens, se pa jan w panse l la. Sa vle di se jan frè a di a, se yon pwovèb ki di sa. Li jis repete l, sa vle di nou p ap fòse w pou al moutre nou lakay ou. Antouka, frè Kevens, se te yon plezi pou nou te rankontre w, nou te fè ti pale sa. Wi. Nou gen lontan nou pa wè. Men, m vle ke ou vin jwenn Kris, ou remèt Kris lavi w o Seyè. Mèsi anpil, pa gen pwoblèm. Se te yon plezi, mèsi. Nou nan dènye tan, Jezikri prèske retounen, pa gen tan ankò. M di nou mèsi pou afeksyon nou, pou sajès an nou. Mèsi anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm, sè Nayou. Mèsi anpil. Bondye beni w. Ebyen, pa gen pwoblèm, pas. Pas, pa mal. Mezanmi, kot nou pran la? Kounye a pou pastè vin ap sot kote soti, ata, men pa jis pastè konn ap repete moun bourik yo met tèt yo ansanm wi, y ap vin repete. A fè m di w mwen menm, Ayisyen, se sa k fè anpil Ayisyen nou gen gwo pwoblèm nan. Kounye a la vin yo trete m bourik, kounye a y ap ban m levanjil, kounye a m mache nan legliz a yo, jan m ye bon si m ale konsa, aje sa, kounye a kisa y ap di m demen si Dye vle? Mèsi papa. Pastè? Pa wè pastè sa. Paske w di nan pawòl ou ke la chair ne sert rien, mais c'est l'esprit qui vivifie. Plis ke la chair pa anyen, Bondye. Men lòske lespri a rantre, lòske lespri a dirije, Bondye vivan, li va gen souf de vi, li kapab kontinye adore w, sèvi w, pou glwa w menm sèl mete. Seyè pa geri pou mwen, pa geri pou madanm pastè Bondye, pa geri pou poutèt peche l fè pou li menm, menm Seyè, men geri Seyè Dye, pou l kapab rekonèt ke gen yon Bondye ki egziste, pou tout moun ki nan antouraj li kapab rekonèt aprè w pa genyen yon gran Bondye. Pa gade l aleka de peche l yo Jezi, men gade l aleka de pitit ou Jezi Kris li te aksepte vèse san l sou le bwa di kalvè pou l te kapab ba l lavi ki p ap janm fini an. Tanpri Seyè Dye fè l gras avèk li kondwi l Bondye kache l anba zèl ou Seyè lave l dan le san de lanyo konsa l va pi blan pase lanèj li va pi pwòp Seyè pase koton tanpri papa Bondye fè sa pou li avèk lanmou Bondye ke san Jezi kapab lave l foubi l mete l an kondisyon Seyè pou l fè sèvis pou ou Seyè m konte sou ou dan le non presye de Jezi ki viv k ap renye o syèk dè syèk nou priye w amèn amèn mèsi Senyè ann kriye le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus viktwa o non de Jésus viktwa o non de Jésus viktwa o non de Jésus libète o non de Jésus libète o non de Jésus libète o non de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus. Ebyen nou vini avèk Daysip's Boutique. C'est la référence de tous les dames. Medam, gen bagay pou nou. M konn nou renmen bagay, ebyen m vin ak bagay pou nou. De bèl ti jip kapab kenbe nou nan stil nou. E san bliye, nou gen de seri de bèl ti valiz ou kapab kenbe pou sot nan lari. Mesye m yo, abiye medam nou tande, gen de bèl ti chèn, de bèl sentiwon ki kapab pote medam nou yo fwe. San bliye de bèl chèn, de bèl ti zanno ki kapab pote nou pi fwe toujou. Daysip's Boutique, c'est la référence. Ou gen sandal pa w. Oh oh, w ap prete, kisa? Enben, Daysip's Boutique vini avèk de bèl bagay pou ou. Sèlman klike www.daysipsboutique.com epi achte a ba pri. Pa bliye, livrezon an gratis. Nou pa sèlman vann rad, nou vann pwodui tou pou cheve, pou vizaj, pou soti pi bèl. San bliye de bèl ti valiz ki akonpaye avèk rad w ap mete a. Kòman sa, ou mete rad epi w pa gen valiz la? Ki kote sa soti? Ebyen, nan Davisis Boutique, c'est la référence. Ti pafen dèfwa ki pou fè w pi santi bon toujou, avèk ti valiz ki kapab mennen w pi modèl. Davisis Boutique, c'est la référence. Pa bliye tape www.davisis.